pa granmoun sou moun non. M pa sou moun non, bòs la. Oh, mesye! Oh, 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 oh. Mesye! Misye pa twò byen. Misye pa tèlman twò byen, sa. Non, m toujou gen kriz, pafwa m sote. Mwen sèlman m sote. M ap dòmi mesye pou fè fòs bri sa menm. Misye malad nan kè, misye malad nan kè. Malad nan kè, depi piti, depi piti konsa. Manman m konn al lopital. Yo avè misye non demen. Non, m ap vini, manman m konn al lopital avè m. Shit! M a rele w aprè menm. Yeah. Shit, m a dòmi. Byen jwenn, byen kontre. Yo, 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 ah, monchè. Yo fè m sote. Kòman w chita konsa? Bon, san pou ton bagay la nou te ka manje la. Ah, ou pa pale, ou pa pale de manje, papa. Mwen, nan, se bagay sofistike m manje, mwen. Manje a, manje a enpòtan tou. Manje a enpòtan tou, wi, frè. Bon manje a, papa. Moun pa viv san li. Mwen kounye a, mwen m se ti bagay manje sou tab, m manje bagay sa. Ou konnen m tèlman manje nan lari. Men m pa bliye manman lari an non, papa. Paske fò m pa janm bliye kote w ye nan lavi a non, frè. Monchè, jiskaprezan, ou menm k ap alèz konsa, pa mwen menm, sèlman pou ka di m ke w ap ede m nan misyon m pou m elimine misye. Paske pou mwen menm, misye gentan pran souf twòp. Misye viv twòp. Fòk m ta elimine misye. Men pou ou konnen pou m ta elimine, fòk se ou pou kanpe ansanm avè m. Pou elimine a? A monchè. A bon, mwen se zanmi mwen ye menm. M p ap janm trayi w, m ap toujou nan bò pa w la. W ap ede m elimine misye. M ap ede w elimine, m ap ede w elimine misye, m ap ede w fè misyon an men. Misye fè m mal e l fè w mal tou. Anpil. Paske manman m kapab di a monchè men. Yo, m pèdi ti manje m, ti graten diri m, tout bagay sa yo. M sonje yo pafwa m rete m tris. Se o. E ou ka remake sa tou papa. Ok. Paske misye, m gentan santi misye viv twòp men. Misye pa sipoze, misye pa sipoze. Fò pa panse bagay yo konsa, fò pa panse bagay yo konsa. Vin chita la mesye, sa k ap fèt? Poze, poze. Poze, poze, sa k genyen? Kòman n poze la mesye? Sa k ap fèt? Poze, poze. Bon nou konnen gen bagay pou n jere epi n poze konsa. Oh, nou gen misyon aprè sa jodi a? Bon moun sa w poze m kesyon ankò epi ba w ki nèg non, ki nèg k ap konbe avè m? Ou konnen, m konn nan bagay yo ye, men m p ap pran pou bagay men. M p ap bay pou m ap bay. Yon senp ti pechwe. Bon, m di w, m ka poze yon ti, eskize m, m ka poze yon ti kesyon. Mèt pale avè m, mete m alèz. Konbyen moun nou gentan tire? Konbyen moun nou? Gran may, man. Se kan ki fè l, man. Ou konprann? Mete w menm jan avè m. Gen bagay fò w jere, ou mete may ou, mete w deyò epi w jere tout afè w. Hein? Bòs la, bòs la w ap chita? Poze sou non men. Bagay yo pa jere konsa non papa. Pa bèl chita men. M di w mete kran pou fè l. Ann ale mesye, ann al jere sa n gen pou jere. Bon. Bagay yo konsa yo ye mesye. Mesye m yo byen la. Anfòm wi bòs la. Bon. M gon misyon la mesye pou demen si Dye vle. Ok? Wi. Misyon an la pou demen si Dye vle. Ann gade. Vire m ap vire bouch la. Bouch la anfas. Oh oh! Oh oh! Non, bouch la ki anfas. Pou m pridan wi frè m. Vire bouch la pa pou voye nan fasad sa bòs la. Lè w pa panse yon grenn ka. Mwen pa. M di w, m di w, m di w poze w byen. Be careful tande papa. M ap be careful. M ap fè tèt ou tande. Yeah. Ban m gad lè a ankò. Mesye, gon dyaspora ki ap antre demen a 10 è. Wi bòs la. Wi bòs la. Èske n tande? Wi, a 10 è. Yeah. 10 è, l ap sou machin depi l pile sòl la, antèn mwen ap gentan fè m konnen. Wi bòs la. Li gen 500 000 dola sou li. Wi bòs la. Èske n tande? Wi bòs la. Wi bòs la. Li gen 500 000 dola sou li. M pral ban nou chak kote pou n kanpe. L ap sou machin wouj grena. Wi bòs la. On Suzuki. Wi bòs la. Èske n la? Wi. Bon, pa di wi, wi bòs la. Anlè men. Fòtan. L ap sou Suzuki wouj grena. Wi. Gen 500 000 dola anndan machin nan. Frè poze w. Poze w tande papa. Non, mwen anlè frè. Èske se dèyè? Yo, pale misye tande. Poze men. Fò poze, e ti sòlda e poze mayo men. Mwen anlè men. Misyon men. Mwen anlè tande papa. Genlè vize vizaj mwen pa wè. Ti piti jonm la. Non, ou mèt kite kòl. Ok. Nou pa pale pou n touye misye. Nou pa pou touye misye men nou ka bay bal nan pye bay sa yo ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò bòs la. Nou pa pale pou n touye. Si gen bagay sou li, depi tire sou nou, fize. Wi depi li rale mwen m ap vide la. Yeah, men nou konn mo dòd la deja se rale anvan ye. Wi. Yeah. N ap rale, nou pwente sou li, w ap pwente. Wi. Non, pa bay misye kenbe zam nan tande papa. Wi. W ap pwente, w ap fre machin nan. Bon sa vle di w ban m ti vòlè a la wi. Oh, oh, ah? Non. Yo, fò w pale ak misye pou tewò yo. Se mwen k ap e lè misye ou k ap pwente pou bòs la, men m ka pwente moun kout gachèt la ye. A w ap trete m ti vòlè. Mwen menm ki ti vòlè m di wi. Ou di l ap Se mwen k vòlè wi men, se mwen k vòlè a la wi. Ou di m pral. Yo, tande frè, tout sa ou dwa se wi, frè, tout sa ou dwa di wi. Yo pa nan biznis w ak Sonson la, bòs la ap pale epi tande. W ap di wi, ou fini, pa gen w pa nan enplike frè. Mesye. Wi. M ap fouye machin nan, m ap vòlè lajan anndan l. Ou pa w ap pran lajan. M ap pran lajan. Ok. Epi silans, m di w, w ap prete sou machin nan. Wi. M ap bay nèg yo kontwòl yo. W ap friz misye, dyaspora. Wi. Ok? Wè. Ou menm w ap fouye machin nan. W ap pran lajan. Wi, bòs la. Wi, bòs la. Ok? Wi, bòs la. Si ou wè zam nan machin nan, pran yo. Wi. Yeah. W ap fouye machin nan. Wi, bòs la. Ok? Wi, bòs la. W ap fouye machin nan, epi nèg yo rale zam sou ou. Kouri. Kòman w kouri a? Kòman kouri a menn? Bon, yo n devan chèf nou pa dwe kouri non menn. Depi n gen mans sou nou, se pete n ap pete ba nou papa ooh. Kòman w kouri a? Ay ti sòlda w ap jere la menn. Ou kouri, lè w kouri a ou pa konn se te plan met sou ou? Wi, bòs. W ap fiziye yo menn! Epi pou 500 000 dola antre nan baz la la, demen se wi. Wi, bòs la. Ok? A vos òd. Wi. Ok. Li deja antre la, bòs la. Kote i deja. Bon, wi, konsa ta djèdjè sa menm. Non, m ap. I deja antre, i deja antre, kote? Demen, demen, demen. E si pa antre? Non, nou garanti sa. Misyon li. Mwen gen kat bon prensip, tande. Kon m pete do pye w, w ap poze. Yo, fè m, bon. Zòt. Sa w ap gade konsa menm? Yo, ou konn sa w fè mwen? Ou bay misye yon prensip deyò, non, tande. Mwen ap bay misye. Lè w fè lari avè l, bay misye prensip. Yeah. Mwen menm tout prensip mwen isi a se kraze tèt moun. Mwen ap bay misye prensip. Demare kò w non men. Fò jere ma ou men. Konbyen m di nou kòb la ye? 150 000 dola. 500 000 dola men. Si pa gen tèt, ou pa gen kran men. 500 000 dola tande papa. 500 000 dola. Fò antre la byen mesye. Jwen m kòmanse pran tèt mwen konsa papa. M fè jwen an twòp, m rale twòp. Yo, fò nou pran koze tou papa. Ou fimen twòp men. Lè w fimen konsa la, ou pè wè se mwen menm pou bay bal. Oh! Lè sa pa pou Ou fimen twòp men. M ap jere sa bòs la, lè sa pa pou. Fè yo wè sa avan. Mèt chèf. Mesye, èske n tande? Yo deside vle fò 500 000 dola antre la. M di nou, nou p ap soti pou lanmò. Oke? Sa pa depan pozisyon nou. Se sa m di w la menm. Nan jan sa jere. Nou p ap soti pou lanmò menm. N ap friz, n ap pote sou yo, n ap ban m malèt la. Lajan nou malèt. M di nou, yon machin wouj grenad. Yon machin wouj grenad. Yeah. Konbyen moun k ap anndan machin nan? M pa konnen. Li resi poze yon bon kesyon depi m konnen Jenny avè l la. Wi. Fè efò. Yeah. Yo ap rele m, yo ap di m men tan moun ki nan machin nan. E yo ap di m se de dyaspora ki chofè. Ok? Depi se pa li ki chofè, bò dwat la pou li, dwat friz nan bò dwat la klè. 500 moun nan. Dyaspora pi enpòtan vre se li pou nou friz la. Mwen li menm mwen mwen pran. Fò gen fò fèmen. Non. Alezi pale. Ouvè djòl ou menm.